Talè men, gade jan misye men. Ou wè vwazin sa? Se lakay li m ap manje sèlman wi. Ou manje pa ka gou nan eta sa? Men manje a gon sant frè m, wa di se pafen ansanm a dewodoran li mete nan manje a wi. Li pa fouti bon fanm Okap. E manje sa twò gou. Antouka. Talè men, gade jan misye men. N ap chèche w nan blòk men. Bon n ap chèche w kote n konn al mande a nou pa wè w men. Bon lè n ap mande w tou fè plis kòb pase m. M chanje direksyon. Ou chanje direksyon? Gade yon tenten, ou wè to vin ou fin mèg men, ou gèlè nan bat koulout bode. En, ou konnen sa e tradiksyon nou wi. Sa e tradiksyon nou? Fò n bat li wi. An. W ap bat koulout menn. Alèz. Epi depi lè m pa wè w la, m pa wè w non. An, depi lè w pa wè m, ou pa wè m? Wi. Ban m pran non an mwen. Ou pa ofri m non men. Kèt, fò m goute avan si l gen pwazon ladan l. Enben m ap mouri anvan bode. Men w ap pran pa bay bèf chenèt ladan l non papa. Pa bay bèf chenèt poukisa? Bèf chenèt pa janm bwose dan l kounya ou pral bay bèf chenèt bwè nan bagay mwen. An ba, w ap konnen pa bay bèf chenèt. Ou pral konnen bode. Li fè vit papa. Nan ki a? Gade pou wè, gad pou wè, pou wè menn. Ou wè l twò dous. Kòman ou wè l bèl chenèt? Li pike. Li pike. M pa t wè l, okipe l m pa t wè l pike, ban m wè. Gade pou wè. Sa w wè, sa w wè. M wè e gaz li genyen wi menn. Gaz? Kòman sa vle di chak gòje nou bwè ou nou yon lòt bagay? Gade pou wè si l pa gen gaz vre menn. Sa w wè l genyen menn? Mwen goute mwen sa l genyen. Li boule, li pa t cho non menn. Bon, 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 mwen si l cho. M wè e twòp sik li genyen menn. Ou tou pa wè l gen sik menn. Men kòman ou fè bagay sa yo kounya? Ou gen li pike, li pa gen sik, li sesi, li sela. Talè bèl Jinèt. Sa w wè l genyen kounya menn? Mwen bay yon ti gou sèl menn. Ay di l pa twò dous? Li pa twò dous non. Non ti manm fout montre w. Ay men, men kòman ou fè bagay sa yo kounya? Enben bèl Jinèt sanble l pa t genyen non menn. Li pa t genyen tou non menn. Men se nou nou pran nou pral kale m fanta m la papa. Nan dyab! Ebyen fè gaz nan figi m ankò lè w fin bwè bagay mwen an. Ebyen ti chapo men nou al achte w men di yo konsa, pa ba ou l twòp gaz, pa ba ou l twòp sik. Nan dyab! Chapo e dyab. Si w konnen ti chapo vin pran. Dyab pou fout dyab avè m nan pou jwenn kòb sa la. Men de plan nou, nou vini nou bwè bagay mwen. Nan dyab men jenèl pa avè mwen non gaz. Nan dyab! Ebyen ti chapo n ale bòdè. Ann ale non bèl jenèt min. Depi m maten m poko fè sik m pa fè sèl non min. Mwen menm m demare l kounya bro. Jounen m jounen m tounen veyikil m demare l.